k ap fèt, sa k ap fèt YouTube? Jodi a mwen chanje fòma. Tout rezime m nan li chanje jodi a. Jodi a mwen pote yon videyo pou piman bouk. Sonje m te di nou konsa m ap pote rès videyo a pou nou konsènan de afwontman lapolis ant nèg Jenèf yo. Ha, bagay yo terib. Bagay yo terib. Depi wè m di nou terib, li terib. Wè nou pa mande m koze, mwen k vin ban n koze. Ey, ban m di nou yon pawòl. Nou konn kiyès ki frape? Yon gwo bout tonton monchè. Yon gwo bout nèg ki pran kou, ki frape. Daprè enfòmasyon ki vin jwenn nou, misye trè trè grav nan moman. Li nan lopital nan kapital la. Men nan moman pa gen moun ki ko konn kote l ye. Pa gen moun ki ko konn kote l ye. Mwen gon senp ti enfo, m pa m pa vle bay fan mwen yo, m pa vle bay manm chanèl sa fo enfòmasyon. Se youn nan rezon ki fè m poko ka di nou ki bò ou pa. Ou konprann? Vle di, lè w gen yon fan, yon fan base ki rèd avè w konsa, ou pa ka ap bay fake. Mwen menm se sèl chanèl ki pa janm mete fo tit pou moun vin gade m pou m fè view non. Map sa map fè map fè l a tout kè m. Anben jodi a mesye dam, kiyès nou konnen ki frape nan afwontman avèk lapolis? Nou gen dezyèm chèf la, nèg ki nan do Iska menm. Nèg ki dèyè do Iska, misye trè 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 grav nan moman. Misye pran yon pakèt bal, misye grav anpil nan lopital nan vil la. Men sa, se bagay k ap vini next. Toujou wè m sot di nou an. Ok? Nou mèt fè m konfyans menm jan nou kontinye a. Epi tou m ap pote plis enfo sou li pou nou. Nan moman la, Babekyou nan gwo plenyen, nan gwo rele, paske nou konnen misye gen yon gwo lyen avèk Iska. Iska se kòmsi yon fanmi pou misye, paske li se parenn li. Jan yo di, jan lari a di a, e konsa m tande. E konsa enfo yo vini. Ok? Bon, e chèf bandi sa, li lopital, ka grav, men pa gen moun ki gen enfòmasyon kote l ye. Jan m di an, mwen gen yon ti sous enfòmasyon ki pa fin twò asire, se sa k fè jounen jodi a m pa di nou ki bò l ye ou pa. Ret branche, nenpòt sa k genyen m ap fè nou konnen. Mwen menm m di nou sa, m ap chache enfo pou nou, se avè nou m ap travay, nou gon sèl devwa. Abòne, like, pataje, kite yon kòmantè. Bay opinyon pa w sou tout videyo k soti sou chanèl sa. Paske depi w se Ayisyen, tout sa k ap pase nan peyi a nan moman li konsène w. Paske se nou menm ki pou met men pou n fè peyi sa reviv paske m mèt di w li mouri nan moman. M fè devwa pa m nan, mwen m fè pa w la. Ok? M ap di mèsi ak tout nouvo abòne m yo e mèsi avèk tout ansyen abòne m yo. Se gras a nou nan moman ki fè nou egziste toujou. Ok? Mèsi pou tout moun k ap ede chanèl sa vanse byen rapid. E m pral fè nou tande yon lòt bagay kote ke Ameriken te di li ap vini pou li vin foure men nan pat kasav la pou l fè gaz sikile nan peyi a. Nou konnen mwen m pa bay fo enfo. Mwen bay enfo lè ke m ap bay enfo. Ameriken di l ap vini, l ap foure men nan pat kasav la pou l fè tout bagay mache, pou l fè gaz la ka mache nan peyi a. Paske depi gaz ap mache, bandi kanpe agoch, bandi kanpe adwat, swa yo sou gaz, lapolis ap mennen, yo menm yo di y ap detitire sa, epi yo fin yo kanpe dèyè l. Menm bagay k ap fèt la, yo di Nicolès nan men yo, yo di y ap Jan yo e Ameriken t ap bay enfo konsènan de kòman ke l ap met pye l sou beton an, kòman ke li menm l ap fè fòm pou l fè gaz sikile nan peyi. Mezon Blanch lan, Jen Psaki, di jounalis yo jodi a, Etazini ap ede Ayiti jere livrezon petwòl la. And I would also note that on the oil shortage, Li di sou kesyon rate gaz la, n ap travay sou sa e nou konsantre sou fason ke nou kapab apiye Polis Nasyonal Ayisyèn nan nan jefò ke l ap fè pou li sekirize yon pasaj pou pèmèt livrezon petwòl la fèt. Se yon defi, paske byen antandi ou konnen genyen kèk zòn nan peyi Dayiti kote li pa fasil pou rive. elve, e lè ou ajoute menas ensekirite a, se yon tèt chaje. Men wout transpò sa yo ke n ap sekirize gen kòm objektif pou pèmèt petwòl rive nan kominote ki bezwen l. Madan Psaki pale tou de sitiyasyon misyonè ameriken gang kenbe epi migran Etazini kontinye depòte. Well, I think it's important for people to remember, one, we are doing everything we can to Li di li enpòtan pou moun sonje ke n ap fè tout sa ke nou kapab pou sove misyonè sa yo ki se sitwayen ameriken. FBI nan peyi a, nou gen lòt responsab ki nan peyi a pou ede nou. Anbasad Etazini nan Pòtoprens ap jere efò sa a. Yo se sitwayen ameriken. Nou te lanse apèl bay Ameriken pou yo pa vwayaje ann Ayiti depi mwa dout la. Nou fè sa plizyè fwa. Yon lòt kote, gen plizyè defi ki poze pou Ayisyen k ap tounen Ayiti, moun nou depòte yo. Se Depatman Deta ki pran desizyon sa yo an kolaborasyon avèk Depatman Sekirite Nasyonal. Se yo menm ki detèmine ke kondisyon an ann Ayiti pwopis pou migran yo tounen nan peyi yo. Yo kontinye fè evalyasyon tout tan, donk fòk moun konprann ke sitiyasyon sitwayen ameriken ki ann Ayiti ak menas ki poze pou sekirite yo diferan ak sa migran yo ap konfwonte. Ok, ok, m panse nou sot tande e nou sot wè avèk de grenn je pa nou, kote ke nou t ap tande Jen Psaki t ap pale avèk, li t ap eksplike jounalis yo kòman li pral fè avèk dosye gaz la anba. Nou sot tande l e nou sot wè menm pòtpawòl Mezon Blanch. Ok, brèf, m panse ke nou wè tout enfo jan m di an, depi m pote yon bagay ba nou, mwen toujou prè pou m pwouve l. San pwoblèm, san anyen. M ap di nou mèsi paske nou fè chanèl sa konfyans e nou toujou moute travay la rive sou nou, nou fè devwa pa nou, nou pwouve m ke devwa pa m nan mwen byen fè l, nou ban m 10 pou li. Ok, san pwoblèm, mwen toujou di nou m p ap kenbe nou twòp nan espas videyo m yo, sitou lè m ap fè rezime yo. M ale, tchaw tchaw, n ap rewè nan yon lòt videyo.